Hello zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou kote m pral montre w kòman ou kapab anpeche yon moun ekri w sou rezo sosyo, pa egzanp WhatsApp, Instagram, Facebook, nenpòt rezo sosyo li ye a. Sa pa konn rive dèfwa w ap regle yon bagay sou telefòn ou an, difèt ke moun nan te wè w anliy epi l tonbe voye mesaj ba ou sou telefòn ou, ebyen m vin avèk solisyon an pou ou pou w kapab anpeche sa fèt. Si video a enterese w gade li jiska lafen e ou menm ki potko abòne avèk chanèl la nou konseye w fè sa, klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch notifikasyon an. Ou prè ebyen ann ale. Ok nou retounen nan videyo a, menm jan m te di l nan kòmansman m pral moutre w kòman ou kapab anpeche yon moun ekri w sou rezo sosyo yo. Dèfwa w konn ap regle yon bagay epi moun nan tonbe anmègde w. Pou sa, w ap bezwen yon aplikasyon, ou prale sou Play Store. Lè w fin rive nan ba de rechèch la, w ap ekri NetGuard. Y ap ba ou aplikasyon an konsa, l ap ekri konsa. Pou m fasilite w tach la, m ap kite lyen aplikasyon an nan deskripsyon videyo m nan pou ou, pou w kapab telechaje l pi rapid toujou. Kòm m deja gen l sou telefòn mwen, m pa bezwen enstale l ankò. M ap fè bak. Lè w fin enstale aplikasyon an sou telefòn ou, w ap antre sou li. Lè w fin rive sou li, w ap klike sou J'accepte. La nou anndan aplikasyon an kounya. Pou w aktive li, w ap klike anlè a la. Aprè sa, n ap klike sou Ne plus demander, epi nou fè OK. Nou pa bezwen enkyete nou de sa, n ap fè bak. Ok, nou retounen sou aplikasyon an ankò. Kounya la nou kapab wè tout rezo sosyo m konn ap itilize yo. Sa se sa k sou telefòn mwen an la. Kounya la si w ap fè rechèch ou sou Chrome epi moun Facebook yo tonbe anmègde w. Kisa w ap bezwen fè kounya? Si w sou done mobil, w ap bezwen klike sou ti ba sa la. Ou kapab wè m klike sou li, kounya la li menm li vin jòn abriko. Lè m aktive opsyon sa, kounya la moun Facebook yo te mèt ap voye mesaj ban mwen yo p ap ka jwenn mwen paske m gentan fèmen aplikasyon an. Si m pa sou Facebook, m kapab dezaktive li. Kounya la, si m sou Facebook epi moun Instagram yo tonbe ap anmègde m. M ap fè menm bagay la toujou, m ap klike sou ti ba rezo mobil sa la. Kounya la, moun p ap ka anmègde m. Nou kapab eksplwate aplikasyon an pou nou jere tan nou kounya lè n ap fè rechèch sou telefòn nou an. Kounya la, m ap dezaktive li. Kounya la, si m sou wifi, m ap annik klike sou ti ba wifi sa la. Aprè sa, li menm li dezaktive. Kòm se sou done mobil m ye, se sa k fè m klike sou ti ba rezo sa la. Ok, se tout sa m te pote pou nou nan videyo a jodi a. Si videyo a li menm li te enterese w, pa bliye kite yon gwo grenn like e m ba nou yon gwo metòd pou nou anpeche moun anmègde nou lè n ap fè yon bagay sou telefòn nou an. Ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, degaje w fè sa, klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch notifikasyon an. Se te zanmi pa ou Dalexon Lunker, a la pwochèn pou yon lòt videyo.